nou, ki enpoze nou avanse, rekonèt kòm yon sèvant, yon sèvitè, ke ou menm ou chwazi, paske ou di nan pawòl ou, gran Bondye, gen de karaktè ke ou menm ou vle nan nou menm, gran Bondye. Paske ou di karaktè nou, chè, se yo detèmine ki moun nou ye. Maten, gran Bondye, chanje karaktè nou konplètman, gran Bondye. Transfòme nou, gran Bondye. Renew mind nou avèk bagay ki nouvo, bagay ki gen valè, gran Bondye, bagay ke ki kapab ede moun, bagay ki kapab beni moun, gran Bondye, bagay ki ka retire moun nan egareman, mete moun nan limyè, bagay, gran Bondye, ki ka retire moun nan pa konprann, gran Bondye, mete moun nan plas kote ou chwazi yo, gran Bondye. Ede nou, gran Bondye, pou nou kapab dè zouti, dè bagay espesyal, bagay ke nou gen bezwen. Lavi espirityèl nou, chè Sè, nou di w mèsi pou sa, gran Bondye, dèske ou toujou kontinye, gran Bondye, ap travay nan vi nou. Ou toujou kontinye, gran Bondye, ap gide nou. Ou toujou kontinye, gran Bondye, ap ede nou pou nou kapab yon moun nouvo nan lavi nou. Nou remèsye w, gran Bondye, pou bagay w ap fè, bagay w ap kontinye fè. Nou di w mèsi pou chak moun k ap tande radyo a maten an, chè Senyè. Ke radyo a, gran Bondye, kapab yon benediksyon pou yo menm. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn. Amèn. N ap li yon pasaj pou Bondye te mete nan kè nou. Mete sa byen nan tèt ou. Nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. Moun pral fè rayisab, y ap renmen lajan, y ap fè grandizè, lògèy ap vire tèt yo. Y ap pale Bondye mal, y ap dezobeyi papa ak manman yo, y ap engra, y ap san okenn respè pou bagay Bondye. Kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè gwo kòlè, y vle wè sa ki byen menm, y a mòde an trèt, y a fè kòlè fasil, lògèy va gonfle lestomak yo, y a pito plèzi pase sèvi Bondye, y a fè tankou y ap sèvi Bondye, men yo pa kwè nan pouvwa Bondye a tout bon vre. Pa mele ak moun konsa menm. Gen ladan yo k ap antre lakay moun pou pran tèt medam ki fèb yo, ki gen konfyans, ki gen konsyans yo chaje anba peche epi k ap kite tout kalite move lanvi mennen lavi yo. Medam sa yo toujou ap chache konnen, men yo pa janm ka rive konnen verite a. Menm jan yo ta wè Janès ak Janbrès t ap fè Moyiz opozisyon an, konsa tout moun sa yo ap fè verite a opozisyon. Se yon bann moun ki gen lespri yo deraye. Bondye voye yo jete paske yo pa gen konfyans tout bon nan li. Men yo pa janm rive lwen paske tout moun pral rekonèt jan yo pèdi tèt yo, menm jan sa te rive pou Janès ak Janbrès. Men ou menm, ou te swiv mwen pye pou pye nan tout bagay, nan verite mwen montre moun yo, nan jan mwen renmen lavi mwen, nan lide mete nan tèt mwen, nan konfyans mwen gen nan Bondye, nan pasyans mwen, nan renmen mwen gen nan kè m, nan jan mwen kenbe fèm nan pèsekisyon mwen ak nan soufrans mwen, konnen tout sa ki te rive m Antyòch, Ikonyòm ak Lis, ki kalite pèsekisyon mwen te sipòte, men Bondye te delivre m anba tout. Tout moun ki vle viv nan sèvis Bondye ansanm ak Jezi Kris gen pou soufri pèsekisyon. Men, mechan yo k ap fè bagay pou twonpe moun yo pral pi lwen toujou nan mechanste yo. Yo toujou ap twonpe moun ak y ap kite moun twonpe pwòp tèt yo tou. Kanta ou menm, se pou w kenbe fèm sa yo te montre w la, sa ou te resevwa ak fèm konviksyon, paske ou konnen nan men ki moun ou te aprann yo. Depi ou te tou piti, ou konnen sa ki nan liv Bondye a. Se liv sa a k ap ba ou bon konprann. Bon konprann ki fè moun rive delivre granmesi gran konfyans yo gen nan Jezi Kris. Tout sa ki ekri nan liv la, se nan Lespri Bondye yo sòti. Y a sèvi pou moun montre moun verite a, pou konbat moun ki nan lerè, pou di korije moun k ap fè fòt, pou montre yo kijan pou yo viv byen devan Bondye. Konsa, yon moun k ap sèvi Bondye, li tou pare, li gen tout sa li bezwen pou l fè tout sa ki byen. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Se 2 Timote chapit 3 nou t ap li ansanm avèk ou. E n ap kite w avèk yon ti poz mizikal, n ap tounen tousuit. ka kanpe devan. Mwen beni non Senyè. Mwen beni non Papa. Tout sa ki respire genyen respè pou ou. Pèsonn pa ka kanpe devan. Lè w pale, tout latè pran tranble. Lè w pale, pwisans Satan sekwe. Lè w pale, lanati boulvèse. Pèsonn pa ka kanpe devan. Mwen beni non Senyè. Wi, m beni non w, Papa. Tout sa ki gen souf nan li, genyen respè pou ou. Pèsonn pa ka kanpe. Lè w pale, lè w pale. Lè w pale, lanati boulvèse, pèsonn pa ka kanpe devan. Se sèvant ou, Doktè Elda k ansanm avèk ou. Yn fwa ankò, maten an nou di Bondye mèsi dèske nou ansanm avè w. Maten an nou p ap rete tèlman. Ou menm k ap tande nou pou la premyè fwa, k ansanm avè w. Maten an nou vle pale sou kèlke ti pwen, espesyalman kèk bagay ke nou wè ki fè anpil kè sote. Youn nan pwen maten an nou vle pale sou li plis, se pwen ke nou an emosyon, tankou feeling nou, jan nou panse. Gen anpil moun ki panse ke, tankou m ta kapab di w, tankou soufrans, nou vle pale de pèsekisyon, nou vle pale de emosyon, feeling ou, yon seri de pwoblèm ke ou gen dwa ap andire nan lavi w ki ka pote anpil strès nan lavi w. E maten nou vle fè yon ti apwòch, nou bezwen fè w konnen ke bagay sa yo, se pa, nou pral eksplike w kòman ou ka ede tèt ou pou w gen kontwòl over bagay sa yo, tankou strès, pèsekisyon, kòman ou konprann, menm renmen, byeneme, gen anpil fwa nou wè anpil moun idantifye love, lanmou, yon lòt fason, ke kite m di w lanmou se yon emosyon, se yon feeling li ye tou. Jan ke nou konprann lanmou an, paske ou sèlman renmen, le pli souvan renmen vini nan jan ke ou wè yon moun, jan ou konprann moun. Ou gen dwa menm pa konn moun nan ni an pent ni an pent, ou just pa renmen l. Konprann se konsa tou, ou gen dwa renmen yon moun paske yon bagay li te fè, sa vle di ke renmen se yon feeling. Se menm jan tou rayi se yon feeling li ye. Se yon bagay ou santi nan ou menm, m just rayi entèl paske l te di yon bagay, li te fè yon bagay. Ou konprann? E de fak ke ou vin rayi oubyen w renmen, kounye a la li kreye yon santiman nan ou menm. E santiman sa a li kreye nan ou menm nan, li gen dwa fè gen moun ki konn menm gen ki konn devlope de maladi, ou konn tande gen moun ki devlope sa nou rele an strès. Nou konn tande gen moun ki devlope sa nou rele moun yo konn fè tansyon, sik, anpil maladi ki konn koz menm stroke, paske yo fè move san, yo fache, yon bagay pase. Men kite nou di w tout bagay sa yo, byeneme, yo vini nan, se nan santi, nan feeling ou yo ye, nan santiman w, nan jan ou santi. Se pa yon bagay kòmsi m ta kapab di w, se ou menm menm ki kreye l nan ou menm. Ou konprann tout bagay sa yo, ou kab pase sou yo e ou kapab viv kote ke ou ka kontwole tansyon w, ou kapab kontwole sik ou, ou kapab kontwole emosyon w, ou ka kontwole rayi, ou ka kontwole renmen. An rezon kòman ke ou ka kontwole bagay sa yo, nou jwenn nan pasaj ke nou sot li ansanm avèk ou nan 2 Timote 3 a, nou wè lapotre Pòl ki te voye yon lèt bay Tit e Timote, kote ke moun sa yo se yo menm ki te responsab legliz lan, ke kote ke li t ap pale avè yo, li t ap eksplike yo de karaktè ke yo menm yo bezwen genyen etanke sèvitè Bondye, e li kòmande yo pou yo rete pozitif nan kontinye fè sa ki bon. Dènye vèsè a, se sa li di menm. Li di konsa ke kontinye fè sa ki bon, paske li bay plizyè karaktè. Lòske, e kite nou di w byeneme, karaktè, kisa karaktè ye? Karaktè se son de demon. Ou konprann? Karaktè a gen dwa pozitif, karaktè se movèz espri yo ye, yo kapab bon, li kapab, karaktè se spirit yo ye. Li kapab bon, bon spirit, li kapab move lespri. Konprann? Lòske w wè karaktè a li negatif, se ke w ap deal avèk de move espri. Lè w wè karaktè a li pozitif, w ap deal avèk bon lespri. Ou konprann, dèfwa mwen menm avè w, nou konprann ke kòmsi tanperaman nou, karaktè nou, jan nou panse, jan nou wè, jan nou ak, se yon bagay ki nòmal. Non, sa se nan karaktè nou li ye. E se sa k fè lapotre Pòl pale, li mande ke pou nou renew mind nou avèk bagay ki bon. Lè nou renew mind nou avèk bagay ki bon, sa ede karaktè nou vini bon. E nou pral eksplike w kòman ke ou kab overcome bagay sa yo, kòman ke ou kapab positively, ou kapab ede tèt ou nan jan de pwoblèm sa yo. Se li trè trè fasil. Nan Matye 5 vèsè 11, n ap li pasaj sa pou sa se Jezi menm ki te fè yon apwòch. Kote Jezi li menm, li fè yon apwòch nan Matye 5. N ap li l pou ou, Matye 5, vèsè 11. Nan Matye 5 vèsè 11, li di benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè y a pèsekite nou, lè y a fè nou tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Ou konprann? Sa se yon apwòch pozitif ke Jezi li menm li fè. Li di benediksyon pou nou menm paske li bezwen nou konnen ke bagay sa yo, yo nòmal, Li konprann yo kapab rive, sa vle di se pa bagay ke nou bagay, e bagay sa yo, lòske nou menm nou pran yo, nou kite yo rantre nan kò nou, nou kite yo atake nou, bagay sa yo, kite m di w moun pale w mal, moun fè fos akizasyon sou ou, moun di bagay ou pa konnen, ou konprann kounye a w kòmanse santi w yon lòt jan, ou pa comfortable, ou konprann ankò nan sosyete a, paske moun di, moun fè, kounye a w kòmanse santi kounye a la, lòske w kòmanse santi kounye a w vin kòmanse gen move panse about de moun sa yo te di, sa yo te fè. Kounye a la, sa kòmanse ba w on feeling nan kò w. E se maladi, feeling sa ki pral kòmanse mete maladi. Moun di an se youn, men sa w kòmanse santi an se li ki vin ba w maladi, kòmanse mete vye bagay nan kò w, kounye a w tande w fè stroke, ou fè tansyon, ou fè sik, ou fè tout kalite maladi, tout jounen w nan emergency, ou pa konnen kisa w genyen, paske on bagay yon moun. Jezi di nan Matye 5 vèsè 11 lan, li di benediksyon pou nou lè moun va joure nou, lè y a pèsekite nou, lè y a fè tout kalite manti sou nou, paske se moun pa m nou ye. Si Jezi di se moun pa m nou ye, Jezi bezwen nou strong, bon, Jezi bezwen nou konprann bagay sa se pa yo ki gen valè, byeneme. Bagay moun ap di, bagay moun ap fè, moun nan gen dwa pa menm konnen w ni an penti ni an penti, li just pa renmen w. Moun nan gen dwa pa renmen w paske l te di, ou te di yon bagay oubyen ou te fè yon bagay. Kite m di w byeneme, lòske ou santi ke w pa renmen yon moun, ou santi ke w gen pwoblèm avèk moun nan, premye bagay ou bezwen fè, byeneme, si w bezwen gen viktwa, ou bezwen konsilte, why mwen pa renmen sè entèl? Why m pa vle tande sè entèl? Why mwen rayi sè entèl? Why? Se la, e sa w bezwen konsilte, byeneme. Ou bezwen konsilte feeling ou. Kote bagay sa kòmanse? Ki lè l kòmanse? Depi ki lè menm m vin pa renmen sè entèl? Ki lè m gen pwoblèm avè l? Paske dèfwa ou gen dwa konprann moun nan ap di yon bagay de ou, moun nan pa menm sou bò w menm. Plizyè fwa, byeneme, m gen moun ki konn panse ke m pale wrong avè yo. Epi, m ap pale based on eksperyans. Paske m se yon moun ki fè tout vi m anndan legliz. Mwen tande anpil bagay, mwen wè anpil bagay. E bagay sa yo ede mwen. Kote ke mwen gen anpil bagay andedan mwen, ta renmen, pa janm renmen moun going through jan de bagay sa yo ankò. Dèfwa m pale o sijè de yo menm, paske djòb mwen se ede moun pou wetire tèt ou nan bagay sa yo. Paske m se yon moun depi m timoun mwen te toujou sensitive nan tanperaman mwen. M pa vle moun fè m nenpòt bagay, m pa vle moun di m nenpòt bagay. Sa vin fè m very sensitive, sa fè m te toujou pa tèlman vle kole kò m avèk moun, Paske m pa vle pou di m bagay ou pa vle di m, m toujou vle fè sa ki bon pou ou, men depi m wè ke ou kwochi, ou te gentan pa t zanmi m. Men èske se konsa m bezwen viv pou tout rès vi m? No! Paske m reyalize tout lavi moun kontinye fè, moun kontinye di bagay ke ki pa gen valè, bagay ki pa mwen menm. So m kòmanse renew mind mwen avèk bagay ki positive. Byeneme, lòske ou santi ke yon moun, ou gen pwoblèm avèk yon moun, ou pa renmen moun nan, ou kòmanse santi ke e maladi, e strès kòmanse ap kraze kè w. Byeneme, gen pastè k pa menm ka preche paske l gen pwoblèm avèk yon sè poutèt sè a te di yon bagay. Jezi di konsa ke nan Matye 5 vèsè 11 lan, kite m di w se paske se moun pa m ou ye. Se paske se moun pa m ou ye ki fè ke bagay sa yo ap repete, byeneme. Ou konprann? Ou bezwen konnen kòman ke pou lè w wè jan de feeling sa w pa renmen entèl, anvan ke w kite pa renmen sa desann pou l menm ba w fè w fè sik avèk tansyon. Byeneme, m t ap gade kòman ke yo te fè yon sondaj, gen moun lòske yo tande non Trump senpleman kòman yo feel. Sèlman yo tande non mesye a, ou wè kòman blood pressure yo monte. Enben kite m di w, lòske ou wè jan de bagay sa yo ap pase byeneme, sa ke w bezwen konnen, ou bezwen konnen bagay sa yo se pa yo menm ki enpòtan. Ou bezwen sonde andedan w. Why m pa renmen entèl, se paske l te di yon bagay, let go. Se paske l te di yon bagay. Jezi kontinye ap pale ankò, byeneme, nan Lik 6, vèsè 22, n ap li vèsè sa pou ou. Kote Jezi fè de positive perspective, paske li bezwen ke nou konnen. Jezi bezwen konnen nou konnen, byeneme, kòman ke etanke kretyen pou nou kondwi kò nou, pou nou pa kite emosyon. Mwen di w konsa ankò, lòske ou santi ke ou gen pwoblèm avèk yon moun, ou santi w rayi moun nan, ou pa renmen moun nan, premye bagay, si w bezwen gen viktwa sou bagay sa, premye bagay ou bezwen fè, byeneme, konsilte why, ki lè menm pwoblèm sa te rive. Ki lè pwoblèm sa te rive, w ap jwenn se yon lè moun nan te di yon bagay oubyen l te fè yon bagay, se lè sa pwoblèm sa te rive. Enben, kite m di w, epi ou menm ou kapab ranje tèt ou imedyatman. Nan Lik 6, vèsè 22, li di konsa, Benediksyon pou nou si lèzòm rayi nou, si yo pa vle wè nou, si yo joure nou, si yo meprize nou tankou move moun, poutèt mwen menm, moun Bondye voye nan lachè a. Sa vle di ke, byeneme, lòske w se kretyen, espesyalman ou menm pastè. pastè, sèvitè Bondye k ap tande mwen. Li pa osi fasil. Ou konprann? Dèfwa ke ou menm k ap chèche Bondye, k ap, moun gen dwa rayi w poutèt verite. Lapot Pòl di sa. Lapot Pòl di konsa, nou rayi mwen paske m ap di nou verite. Ou konprann, byeneme? Se pa bagay sa yo ki enpòtan. Sa ki enpòtan, nan 2 Timote 3 vèsè 12 lan, ankò nou te li ansanm avèk ou, se de vèsè n ap fè w wè kòman positively, ou bezwen rete pozitif, paske ou bezwen konnen nan 2 Timote 3 vèsè 12, 2 Timote 3 vèsè 12, tout moun ki vle viv nan, ki vle viv nan sèvi Bondye ansanm ak Jezi Kris gen pou soufri pèsekisyon. Li nòmal, kretyen. Lèske ou wè, ou menm etanke kretyen k ap tande mwen, youn nan bagay ou bezwen konnen, ou bezwen konnen kijan pou w trete tèt ou, pou ou menm ou pa yon viktim de bagay sa yo. Tankou pou w pa yon viktim de moun ki rayi moun, pou w pa yon viktim de, pou w pa yon viktim de moun ki rayi moun, pou w pa yon viktim, byeneme, de pèsekisyon, de yon seri de bagay ki pa gen valè. Ou konprann? Paske ou bezwen konsilte andedan w. Lòske ou gade, ou wè w rayi moun, ou pa renmen moun, ou gen pwoblèm avèk se entèl, ou konprann, m te renmen se entèl, m pa renmen l ankò, oubyen ou konprann ou gen strès, ou tansyon, sik ou toujou monte paske w fache pou nenpòt bagay. Byeneme, premye bagay ou bezwen fè, konsilte anndan kè w. Why? Poukisa m fache menm? Poukisa egzakteman m fache? Ou se yon pastè, w gen pwoblèm avèk moun nan legliz ou paske sè a te di yon bagay, sè a te fè yon bagay, oubyen w se yon sèvant Bondye, ou pa renmen entèl paske entèl di yon bagay, entèl fè yon bagay. Kite m di w, poze anndan w, why m fache? Konsilte andedan w. Premye bagay ou gen pou w fè, tcheke kilè pwoblèm nan kòmanse, se paske ou panse ke entèl te di yon bagay oubyen entèl te fè yon bagay, ebyen, byeneme, gen de lè se pa tout lè ou panse yon moun gen pwoblèm avè w. M te gen pwoblèm sa, m te vrèman sensitiv. M bezwen tout moun renmen m. M bezwen tout moun renmen m. M vrèman sensitiv. Depi w di yon pawòl ou pa dwe di, m pa ka pran l pou mwen. Sa w tande a tou, ou te zanmi m, ou pa zanmi m ankò. M pa nan pale avè w, m p ap rele w, m fini. Tout bagay over. Until Bondye fè m konnen Elda w pa ka konsa, w pa ka sensitiv konsa. You know, mwen menm ki Bondye, mwen menm ki bwa vèt, mwen pase ki di yo pou mwen menm ki bwa sèch. Konprann? So m kòmanse renew mind mwen, kòmanse jete vye panse sa yo. Dèfwa lè yon moun di m yon bagay, lè yon moun di yon bagay li pa t dwe di, moun nan fè m yon bagay ki pa t dwe fè, m just kite bagay sa al fè wout li. M pa vle rete ladan l pou m fè ni sik, ni tansyon, ni stroke. M p ap kite bagay sa ale pi lwen. Maten an se te konsèy sa nou te pote pou ou, byeneme. Nou te bezwen fè w konnen ke w menm sèvant, sèvitè Bondye k ap tande m maten an. Lòske w wè strès, paske strès ka vini nan tout bagay, li ka vini nan ministè w, li ka vini nan pitit ou, li ka vini nan madanm ou, li ka vini gen mari ki gen pwoblèm a madanm yo, gen madanm ki gen pwoblèm a mari yo paske yo feel like, ou konprann, pwoblèm nan start paske mari yo te di yon bagay yo pa dwe di, madanm yo te di yon bagay epi yo pa ka kite bagay sa ale, epi yo vin gen yon enemi, yo vin rayi mari yo tèlman nan yon pwen jiskaske yo vin rive nan divòs. Te m di w premye bagay ou bezwen lè w santi byeneme ou gen pwoblèm avèk yon moun, premye bagay ou bezwen fè, ou bezwen konsilte andedan w. Kisa menm ki fè ke m gen pwoblèm avèk entèl? Poukisa m rayi mari m? Epi w ap wè se tèl bagay mari m te di m, se li, ebyen kisa w ap fè? Ou just retire vye bagay sa nan kè w. Fè lapè, Bib la di konsa, chèche lapè avèk tous sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Si nou pa fè lapè avèk moun, byeneme, nou p ap janm kapab yon bon kretyen. Si nou constantly ap gade sa moun fè nou, sa moun di nou, paske moun ap toujou fè, moun ap toujou di, se sa m reyalize. M reyalize tout lavi m, tout sa m pa t vle moun di, moun fè m, se li yo fè m. Sa m pa t vle rive m, se li ki rive m. M vin reyalize pwoblèm nan, m pa ka stop bagay vini, men m pa ka stop moun fè m, m pa ka kontwole lòt moun, men m ka kontwole tèt mwen. M chwazi no matter what pou m renmen. E kite m di ou se konsa maten an nou te pote konsèy lan pou ou. Ke ou menm k ap tande nou, e nou di w mèsi. Maten an nou te just vle w konnen lòske ou santi ke nan yon sans kote ke ou gen resentment, kote ke ou gen pwoblèm avèk moun, tcheke lavi. Se paske ou pa ka kontwole deyò, ou ka sèlman kontwole ou menm. Se sèl tèt ou a sa ou ka kontwole, byeneme. Paske kite m di w, si nou pa chèche fè lapè avèk moun, sa se yon gwo pwoblèm l ap ye. Paske nou p ap janm jwenn moun. Pasyon mwen pou moun renmen m. M reyalize m pa ka kontwole sa. Kounye a sèl sa m fè m kontwole tèt mwen. Tout sa m ka fè ki bon, tout sa m ka fè ki bon pou moun, tout sa m ka di yon bon pawòl, mwen ka renmen moun, tout sa m ka fè m just fè l. Because at the end, m ka kontwole mwen menm, m pa ka kontwole lòt moun. Byeneme, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, se te sèvant ou, Doktè Elda ki te avè w nan Radio Puissance Inter, nan emisyon Puissance de la Prière. N ap kite mizik lan, n ap retounen avè w tous. Retire tout sa k pa bon. Konprann, nou te eksplike ou. Nou di ou pa ka kontwole sa ki deyò, men ou sèlman ka kontwole sa ki andedan. Sa vle di ke ou pa ka kontwole emosyon moun, aksyon yo toward ou menm, jan yo panse, jan yo wè w, sa y ap di. Ou sèlman kontwole ou menm, kisa w panse e kisa w ka di. Se sa a sa w ka fè, byeneme. Byeneme, nou pa konnen, paske nou gen anpil bagay k ap going on nan lavi nou, absan pou nenpòt an 6 a 8 semèn. Konn ede m priye, afenke pou Bondye kapab ban m plis knowledge nan kisa m gen pou m fè, afenke pou travay li kapab kontinye avanse vè lavan. E nou remèsye ou menm ki te toujou ap tande nou gen 2 zan nan radyo an. Si gen kèk chanjman k ap fèt, n ap fè w konnen. Men ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Ou menm pastè legliz, ministè ki rayi sè, k rayi frè, paske yo te di yo te fè, ou menm sèvant ki rayi sè, frè, paske yo te di yo te fè, ou menm ki gen pwoblèm avèk lòt moun, kite m di w li start andedan w. Nan te start la ou ka fè yon chanjman. Paske yon sèl chanjman ou ka fè, ou ka renew mind ou. Konprann, ou ka retire rayisman, ou mete lanmou. Paske menm lanmou se yon emosyon li ye, se yon feeling. Gen moun ki konprann lanmou se yon powèm. Non, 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 se yon feeling li ye. Se sa w santi, m renmen entèl, m bezwen jan l ye, sa l fè, sa l di. Pa renmen entèl, paske jan l ye, sa l fè, sa l di. Se konsa lanmou ye. Sa vle di se yon feeling li ye, byeneme. Li lè pou nou kòmanse konprann kòman nou menm nou ka kontwole tèt nou. Nou pa nou konsa ke bagay sa yo ap toujou rive. Men se yon benediksyon yo ye. Lòske w ka kòmanse renmen moun ki rayi w, ou ka konprann moun ki pa konprann ou, ou ka renmen moun ki pa renmen w. Byeneme, pa gen pi gwo viktwa pase sa. Te m di w sik tansyon, youn pa panse ke Bondye beni w, ke Bondye priye avè w. Si gen kèk moun k ap tande nou e ki ta renmen fè lapè avèk Kris, kite m di w, ale kote pastè bò lakay ou, fè l priye pou ou, fè lapè avèk Kris se pa yon bagay ki difisil, kèlkeswa jan w ye, eta w ye, ou welcome lakay Bondye. Konprann, ou pa ka chanje sa moun ap fè, ni sa moun ap di, men ou ka chanje ou menm. Konprann, tout moun bezwen yon relasyon avèk Bondye. Konprann, selon sa nou te li pou ou nan bouch de, nan bouk 2 Timote 3 a, tout moun sou latè bezwen yon relasyon avèk Bondye. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou pawòl ou, mèsi pou konsèy ou te voye bay pèp ou maten an nan Radyo Pwisans Entè. E nou di w mèsi, gran Bondye, pou travay ke w ap fè nan radyo a, chè Senyè. Nou mande w de jou an jou, ba nou plis konpreyansyon, ba nou plis sajès, gran Bondye, ba nou lanmou, ba nou konpreyansyon pou nou kab renmen, konprann kominote Jacksonville la davantaj, chè Senyè. Montre nou kòman, gran Bondye, pou nou prezante, montre nou sa pou nou di, montre nou tout sa nou bezwen, gran Bondye, pou nou kapab grandi, pa plè, gran Bondye, pèp ou, gran Bondye, ke ou menm ou chwazi, paske se pa pèp nou yo ye, se pèp pa w, gran Bondye. Ou voye nou nan radyo a pou nou ankouraje, pou nou pale, gran Bondye. Mete lanmou nan kè nou chak, gran Bondye. Fè youn nou youn konprann lòt, gran Bondye. Menm jan m konprann yo, fè yo konprann mwen, menm jan yo konprann mwen, fè m konprann yo, gran Bondye. Menm jan m renmen yo, fè yo renmen m, menm jan yo renmen m, fè m renmen yo, gran Bondye. Menm jan, gran Bondye, fè m konnen lè m wrong, fè m konnen lè m right, gran Bondye. Afin ke pou nou kapab fè yon sèl, afin ke pou travay ou kapab avanse. Nou di w mèsi, gran Bondye, nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn, amèn. Nou kite w a samdi si Dye ve ankò. Li ban mwen libète, mwen delivre. Menm si w wè m anfòm, sa pa di m pou sa. Pa gen anyen ki presye m ka ofri. Yon vi k brize, se sèlman sa m ka ofri. E se kado 100 pri sa m ba li. Mak peche m yo toujou vle parèt devan mwen, men w aksepte mwen tankou pitit ou. Mwen delivre, paske san w te koule. Mwen delivre, paske ou te sove m. Lè Jezi gade.